Pou n fini, frè m, Pierre Michel alyas Pedro Force. Pierre Michel alyas Pedro Force. Kite yon mo mesye sa, fè yon ti pale, defini Pedro Force pou nou, man. K ap fè yon travay avèk Djapot. Ah, yon blag pou m ta bay sèlman. Mwen Pedro Force grimo. M te konn goumen nan djakout mesye. Ala nèg ranse mesye. Ou wè misye grimo anpil menn. Pedro sispann pase krèm ou papa. Non men pandan se tan, ann di sa, men misye tou pase blag la. Wi, wi, nou dakò, nou dakò, nou dakò. Men Pedro Force, misye. Misye fè anpil pwogresyon. Misye fè anpil pwogresyon paske misye kòmanse nan djakout mizik. E jodi a la, Djapot, lè w pale de mizik ayisyèn, ya misye gon bon albòm tou k ap mache, men. K ap mache. Misye gon fòmil k ap mache. M panse ke fò misye kenbe l. E pou misye kontinye, misye se, epi misye, depi nèg la pral hit, anpil w ap gentan wè l depi Pedro pa hit kounye a. Paske misye te hit, misye te gon lè, Djakout mizik te gon kanaval. Kanaval 2012 la? 2012 li te ye. Ya. E sa misye ti jèn nèt. Se t on bagay anraje. Yeah, se t on bagay anraje. Misye te depi lè sa. Non, ya. Se on bèl atis, se on bèl atis. Ya. M renmen mennaj misye a tou. Bon, se mennaj misye, men si se. Misye gon mennaj ou konnen? M pa konnen non, chantez la. Esther Supri. Esther, yeah, m pa konn si se mennaj misye, si se pa, men m renmen l. Ou renmen Esther Supri? Ah, men, m pa kwè e mennaj li. Se on, l ap kolabore. E pa mennaj li, kolabore. Yeah, yeah, yeah. Yo alèz. I don't know. Yo dòmi nan menm chanm. Yo alèz. M pa konnen, m pa t la. Non, kolaborasyon k ap fèt. Ebyen, ok, monchè, Gracia frè m, nou fè yon bèl emisyon, man.